Nou pa di m nou kòman nou ye ak foulay la? Bon, trè byen wi. Kòman n ap pase nan foulay la la? M pa fè tèlman trè aksyon, men m fè dè zefò. Gen nan nou k ap jwe. Gen nan nou ki pran foulay la pou yon blag. Ou ka sezi w wè. Pandan w panse foulay w ap fè epi bagay yo tou bon pou ou wi. Gade, m pa nan jwèt non. Se gade w gade w wè tout bagay mache pou ou yon sèl kou wi. Sa w espere yo rive. E gade w gade w wè machin w ap plede poste yo. Swa yon moun fè w kado youn. Swa yon moun ba w yon ti kòb pou ou la. Gade w gade w wè bagay yo kòmanse mache pou ou. N ap tiye yo, n ap tiye yo. N ap fè gwo kè touye yo. E m wè gen anpil nan nou foulay la ba nou anpil abòne, plis moun vin gade pwofil nou, plis moun abòne avèk nou, plis moun wè nou. Yo wè n ap fè gwo bagay, gwo koze. Yo panse e vre. E y ap fè maji dèyè nou la pou granmesi. N ap fè.